Se travay. Se premye etrèn ke m pran. Premye etrèn ke m pran. Depi lè m konnen m ap fè travay sa. E m kapab di w mèsi anpil. Bon, ok. Vwala, madam, mesye, e zanmi entènot, e Tchaka Lakay. E an mache, ou konnen, nou menm nou toujou fè jès sa avèk chak grenn moun. La nou Wanament, e nan espas, e kote, e nou gade, e nou wè, e pèsonaj sa k ap travay, e nou pral fè yon ti pale avè l. Nou pral fè yon ti pale avè l, e nou pral fè yon ti pale avè l. E pèsonaj, e kòman ou ye? Èske ou anfòm? Ou anfòm? Nou pa pi mal, frè. W ap frape? Wi, gras a Dye. E bon, nou gade, e bon, n ap fè ti mache, e donk nou se Tchaka Lakay, nou remake ke ou avèk moto 3 wou ou, w ap ranmase fatra, Wi. E nan Kanpe la. Wi, nan wout la, men nou panse, nan ri Sen Pyè, nou panse ke se sa ye travay lamèri. Wi. E kisa k pouse w fè travay sa menm? Bon, e mwen menm, depi lè m vin Wanament, a vle di m tande yo di gen Leta. Men mwen, a chak kote m pase, m wè, epi yo di konsa gen majistra ki pou ranmase fatra. Men mwen, chak zòn m pase, m wè se pil fatra k gen. Ou konprann? A vle di se pil fatra k gen. Sa vle di ou wè pil fatra, ou menm ou toujou fè sa. Pil fatra, men A vle di, a lokazyon fèt Nwèl sa, okazyon fèt fen desanm sa, ou chwazi bay moun yo sèvis la pou yo. Ok, ok. Sa vle di m wè ri a sal, m wè ri a sal, men mwen, kòm yon sitwayen, m gen 40 an, a vle di m vle ide popilasyon an, a vle di se pa pou lajan m bezwen fè sa, ou konprann? A vle di m bezwen ri a pwòp, pase pou ane sa k ap vini an kapab pase pou y wè ri a bèl. Ok. Epi se pou y wè Wanament bèl. Bon, ok. Nou menm se Tchaka Lakay, e nou chwazi fè jès a chak grenn moun ki yon opsyon de jere vi yo. Bon, kòman ou resevwa fen dane a? Kòman ou wè fèt Nwèl la? Kòman ou wè l lakay ou menm? Kòman ou resevwa l menm? Di m kòman ou wè sa non. Paske nou konnen, e fwontyè Wanament e fè yon ti tan fèmen, kòman ou resevwa sa lakay ou? Bon, aktyèlman, mwen menm, pou mwen menm, Pa gen anyen. Pa gen fèt. Pa gen fèt paske tout bagay te kanpe. A vle di, mwen menm, malgre kay an pa bon, ou konprann, kay an pa bon, men mwen, m toujou vle ide yon zòn ke m rete ladan l, a vle di, pou m ranmase fatra, pou m ranmase tè, si m wè kanal bouche, m debouche yo. 105 kòb. La, m pa bezwen nan lamèri pou m nan mande lajan. Sa vle di, m ede popilasyon paske se la m ap viv. Ok, m gade anba lapli, e mwen wè avèk pèsonaj sa, m wè moto 3 wou. On 3 wou sa, kiyès ki met gaz la? Nou met gaz ladan l oubyen? Nou menm ki mete. A vle di, kèk lè m fè ti djòb, m mete gaz mwen menm pou m ede popilasyon, pou m ede Wanament pwòp. Pou fè travay la, paske ou wè se epòk fèt, fèt Nwèl, moun pral fete. E gen moun k ap vin la pou fete a vre? Wi, se sa. E se sa. Sa vle di, kòman w rele ou menm? Mwen menm, m rele Pierre Clino. Epi ok. E nou menm se Tchaka Lakay, nou deside pral fè yon ti jès avè w paske n ap pase, nou sou moto la, n ap pase, malgre anba lapli, e nou wè w k ap frape, e pou n fè travay la jan w di l la, ou di ke moman fèt la, ou oblije ret la. Si w ta gen yon mesaj pou w ap voye pou otorite e leta yo, kisa l ta ye nan moman fèt sa la? Bon, aktyèlman, otorite yo, bon, mwen menm, te gen otorite lontan. Sa vle di, te gen otorite lontan, men kounye a, tout otorite vin ap regle zafè pa yo. Sa vle di, yo pa wè, menm yo menm, yo pa wè yo menm ki nan fatra. Ale, te gen otorite lontan. Sa vle di, te gen otorite lontan, men kounye a, tout otorite vin ap regle zafè pa yo. Sa vle di, yo pa wè, menm yo menm, yo pa wè yo menm ki nan fatra. Ale wè se nou menm, ti malere ki nan fatra. Ou konprann sa m di la? Sa vle di otorite pa wè sou nou vre. Se nou menm ki pou met tèt ansanm pou nou ka pwòpte Wanament. Men otorite, se zafè pa yo y ap regle. Bon, ou konnen, se yon bèl jès ke w ap fè nan moman fèt sa la. Ou di w ap netwaye, se ri Senpyè. E nou Wanament pou kapab, fèt la kapab vanse. Bon, nou menm, Tchaka Lakay, nou met tèt ansanm kapab fè yon jès avèk chak grenn moun pou nou kapab vanse. E me sa nou pral remèt ou l, wa jere tèt ou menm se gaz epi wa mete. Mèsi anpil, paske se premye etrèn ke m pran, premye etrèn ke m pran, depi lè m konnen m ap fè travay sa. E m kapab di w mèsi anpil. Ke Bondye kapab beni w paske yon otorite mèt ap pase la, li p ap ban m sa. Ok, bon, nou menm se Tchaka Lakay, nou menm nou fè travay la ansanm, se timoun Wanament, nou ye, se Tchaka Lakay. Pa gen pwoblèm, frè m. Ok, kenbe konsa. Sa vle di w ap pote vil la pou fèt Nwèl la. Pou fèt Nwèl la pase nòmal. E se pou jwenn Wanament pwòp. Abi, ok, mèsi sa. Ebyen, ok, mwen remèsye w anpil, sitwayen. Ok, sa, nou se Tchaka Lakay. Wi, mèsi, Tchaka Lakay. Mèsi anpil. Ok, frè m. Pou jès la.